Hello, good morning, good morning, good morning everyone. Welcome, welcome back to my YouTube channel, Lovely Child of God. E m deja di nou mèsi, mèsi anpil pou pasyans nou, pou sipò nou, dèske nou te rete branche avèk mwen menm malgre sa te pran anpil tan nou pa t wè m. Ebyen sister nou Lovely Child of God tounen maten avèk yon lòt videyo pou nou ak yon bèl ti konsèy pou nou menm. M ap mande nou ke rete branche avèk mwen, ban m sèlman 5 minit nan tan ke nou va tande mwen, ki m va pote yon bon nouvèl pou nou, pote yon bon konsèy pou nou. E m deja di nou mèsi anpil pou ou menm ki deja abòne, pou ou menm ki deja subscribe, pou ou menm ki deja like, pou ou menm ki deja kòmante, e pou ou menm ki deja priye pou mwen dèske nou pa t wè m, nou pa t toumante, nou pa t boulvèse. Ebyen, sister nou Lovely Child of God tounen nan kay la ankò avèk yon bèl videyo pou nou. E m konnen avèk Jezi, m rete kwè tout bagay deja byen pou nou menm, malgre tout sa k ap pase nan mond lan, kowonaviris fè anpil moun boulvèse, te rete nan kay, ebyen se de sa ke m pral pale. Ebyen, avèk sa ke m pote maten an la, m konnen kowonaviris sa, se konsa li pote anpil dlo nan zye pou anpil moun, men se konsa tou li pote kè kontan pou anpil moun. Sa k fè m di l pote kè kontan? Ebyen, anvan m pale, pataje chanèl la, like li, kòmante. Ebyen, m ap kontinye pale pou nou menm. Ebyen, ann pale ansanm, ann rete branche. Premye sa ke m va pale, gen de bagay Bondye kite rive nan lavi w, li pa pou yon mal, men se pou yon byen. Gen de fwa ou panse se pou yon mal ke li ye, e poutan se pou yon byen. Pi devan, ou va konnen pou kisa ke li ye. Ebyen, ann pran egzanp sou maladi kowona ki vin arive fwape lemond. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp sou deja yon fwaye. Nou konnen Etazini, peyi grand pwisans, kèlkeswa kote nan state ke ou ye an, nou konnen tout moun fèt pou travay. Konsa tou, maladi kowona fè anpil travay fèmen, konsa tou li fè anpil travay fonksyone. Ebyen, pou travay moun ki pa t fonksyone yo, paske gen anpil fwaye ki arive kraze, gen anpil fwaye ki nan moman sa ki te arive, te prèske arive divòs antre. Ebyen, maladi kowona te vin pote yon jwa nan fanmi sa. Menm jan gen moun ki t ap plere, moun ki t ap kriye, ebyen gen moun li pote jwa. Pou byen di w, ann fon ti pale e n ap ri ansanm. Ou menm k ap gade videyo sa avèk mwen, menm jan m ap souri a, mwen ta vle w souri avè m tou. Ebyen, maladi kowona pote, gen fwaye t ap al kraze, ebyen, gen fwaye, pandan mari ap antre, madanm ap soti. Sa fè sa, akoz de travay antre soti, antre soti, maladi kowona vin arive pote stop, fè tout moun rete nan kay, li kidnape tout moun, fè tout moun pa ka soti. Ebyen, sa k rive, gen moun ki pa ka anfante fè yon timoun, ebyen, sa k rive fèt? Yo arive gen yon timoun, gen moun tou, gen arive vin gen tan pou madanm yo, yo vin gen tan pou pitit yo, yo vin gen tan pou madanm yo. Men, se konsa tou gen moun maladi kowona frape, anpil tristès, anpil gwo moun arive pèdi lavi yo, anpil gwo aktris pèdi lavi yo atravè kowonaviris. Men ou menm, Bondye arive fè ni ou, ni fanmi w gras, youn nan nou pa arive frape atravè maladi kowona sa, ou ta dwe leve men w anlè, di Bondye mèsi. Paske maladi kowona sa se pa pi bon ou pi bon pase lòt yo, men se yon gras Bondye fè w. Ebyen, maladi kowona sa pou ou menm, maladi sa pote jwa, li arive fè fanmi w, ou pote yon jwa, li arive fè fanmi w kolabore ansanm. M ap mande ke Bondye va kouvri fanmi w, li va anvlope fanmi w, li va pote plis jwa nan fanmi w, li va pote plis benediksyon nan fanmi w. Ebyen, pou ou menm ki te arive frape atravè maladi kowona sa, fanmi w te arive frape avèk maladi kowona sa, ke fanmi w arive pèdi lavi w, m pote yon bon, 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 bon kòdoleyans, m voye yon bon kòdoleyans pou fanmi w, ke Bondye va ba w fòs, bay fanmi w fòs, ou menm ki pèdi mari w, ou menm ki pèdi pitit ou, ou menm ki pèdi madanm ou, ou menm ki pèdi yon fanmi ki pwòch ou, mwen deja swete w, ke m mande Bondye va bay fanmi sa fòs, ke w va repran fòs ou ankò, paske Bondye di nan Labib, nou se pousyè e nou va retounen nan pousyè. E konsa ke se vwayajè nou ye, e yon jou kanmenm nou tout gen pou nou pase menm chemen sa. Ebyen ou menm, Bondye fè gras nan mwa desanm sa, nan pandan tout 12 mwa, nan tout ane sa, kòmanse de mwa janvye rive de mwa desanm, si w pa pami mò yo, nan moman sa, nan minit sa, nan maten sa, aprè midi sa, ou pa sou kabann lopital, pami moun ki afekte yo, se pa pi bon nou bon, se yon gras. leve men w anlè di mèsi Senyè, se gras Bondye fè w. Ebyen ou menm tou, ki te bezwen yon bagay ou t ap chèche, ou te bezwen tan pou te pase tan ak Bondye, tan ak pitit ou, Bondye fè w arive fè l. Ke Bondye ranpli fanmi sa, ke Bondye ranpli w, ou menm ki son jèn, ou menm ki son jèn gason, ki te bezwen ke Bondye fè yon bagay pou ou, Bondye pale pou ou, ebyen se pi bon moman Bondye ap pale pou ou, paske defwa Bondye vle fè nou fè tan avèk li menm. Se nan moman sa a nou fè plis tan, e gen bagay k ap pase nan mond lan, nou pa konnen yo. Ebyen sèl sa m ap di w, ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, pran Jezi sa. Paske, Jezi di l ap retounen tankou yon volè. Paske lè yon volè ap vin kase lakay ou, ou pa konnen kijan l ap vin kase l. Men se konsa tou, lè Jezi ap vini ou p ap konnen. Ebyen, pi bèl moman, pran Jezi, bay Jezi lavi w. Se pa lè pou w ap vann tèt ou, se pa lè ou menm jèn fi pou w ap ouvri kò w, fè de seri de bagay ki p ap fè Bondye plè. Konnen pa bliye ke Bondye di kò nou se tanp li. Si kò nou se tanp Bondye, nou gen yon jan pou nou kite Lespri Bondye antre nan nou menm, Lespri Bondye soufle sou nou menm. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, sèlman sa ke m ap di w, ou wè yon lòt beni jodi a, kontan pou li. Nan menm moman w ap kontan pou li a, e nan menm moman Bondye ap aji nan dosye pa w la. Nan menm moman Bondye ap travay nan dosye pa w la. Pa wè yon lòt Bondye beni, e ou menm ou poko Bondye beni, ou kite lajalouzi pran kè w, ou kite ènmi Satan antre nan kè w, fè w vin gen yon rayisans, yon ipokrit jalouzi nan kè w pou frè avèk sè w ki Bondye deja beni. Ebyen se konsa Bondye li menm li va travay avèk ou, se konsa Bondye li menm li va antre pou ou menm, se konsa Bondye li menm li va fè wout pou ou menm, menm lè ènmi ap eseye bloke w, tout sa ke ènmi an ta eseye bloke w pandan tout ane 2020 sa, men priye Bondye, mande Bondye ke ane sa k ap antre a, ane 2021 sa, se ane pa w, se ane pou pote fwi a, se ane pou fanmi an pote siksè a, se ane sa li menm pou lavi w pwospere a, se ane sa pou lavi w grandi, se ane sa pou lavi w evolye. Ebyen, sa m kapab di, fè kè w kontan. Nan moman kè kontan an, e konsa Bondye va soufle benediksyon sou ou menm, li va soufle benediksyon sou fwaye w, li va soufle benediksyon nan biznis ou, li va soufle benediksyon tout kote w pase, li va pote fwi. Avèk Jezi ki nan bak ou, avèk Jezi ki nan kannòt ou, ou pa bezwen pè ni gwo van, ni loraj k ap soufle, paske moun ki gouvène, k ap gouvène bot sa, k ap gouvène bato sa, se Jezi, e Jezi l ye. Ebyen, ou menm k ap tande videyo sa, ou vle fè yon lòt tande l, ke atravè yon mo, yon sèl grenn mo ke li nan sa m di yo, li va jwenn yon mo kanmenm ki va rekonfòte l. Ebyen, mo sa m pote a, pawòl sa m pote a, petèt si w jwenn pa w la, ou vle yon lòt jwenn pawòl pa l la nan sa m di a, pataje videyo a. N ap mande w, please, silvouplè, pataje videyo a, fè yon lòt tande l. Pa bliye kite yon like pou nou menm. Pa bliye kòmante. Ou menm Bondye fè w gras pandan tout ane sa e jiska mentenan nan mwa sa, nan dènye mwa sa ki se mwa desanm 2020, Bondye fè w toujou la. Kòmante, di Bondye mèsi, di Bondye mèsi pou fanmi w e ou menm ki afekte avèk maladi kowona sa, fanmi w fwape atravè maladi kowona sa, sèlman di Bondye gran, Bondye bay e Bondye pran, ke non l beni. Ebyen, pataje videyo a, kòmante, like, subscribe, comment, share, e konsa, fè yon moun tande videyo a. E thank you, thank you, thank you so much pou tan w, pou tan w ke te pran pou te tande m, sister nou, lovely child of God, ki pote bèl ti videyo sa pou nou, yon bèl konsèy pou nou menm, yon bèl mo de rekonfòtan pandan tout ane sa. Mwen ben sister nou Lovely, premye videyo ke nou vin pote pou nou la jodi a, ki se yon kè kontan. Ou menm ki t ap plere, ou menm ki t ap kriye, ebyen videyo sa se pou ou menm. Tann jou pa w la, jou pa w la gen pou rive. Lè l ap rive a, ou p ap menm konn ki jou l ap rive. Se just w ap wè Bondye blow may ou. Epi w se menm jan yon ti bebe ki arive fenk fèt, lè l soti, li pran kriye. Paske li ekspoze. You break my chains.